News. Oh, sa k pase? Kote w pral la? Kote? Bon, w pa konn kote m te fè w pran lari a konsa? Woodlens ki te chita anndan avè m. Kounye a la, nou t ap jwe sou tablèt la. Kounye a li di bay al pran ti van deyò a. Kounye a lè m sot deyò a, kounye a m pa wè l, m wè l kite tablèt la. Oh! Kòman w pa wè l la? M pa wè l. Ann ale, ann ale, ann ale. Kijan nèg ye menn? Nèg la wè tande yo bat mwen menn, yo kay tout zo nan kòt mwen, tout kòm ap fèm mal la. Nèg la e kòb la l pran nan menm. Map sa n ta fè sa nan ka sa la non. Yo vin pale w. Oh, sa w fè menn? A wè ou kenbe m la ou joure mwen menm avèk kenbe m ou joure men epi wap rele m sa ou fè m frè m? Non men sa m te joure la menm. A monchè mèt vini monchè. M ka chita bò kote w la menn? Mèt chita wi. Si misye bat kò l la twòp menn. Chita! Chita frè! Kijan w rele? Ou rele Woodlens, pa vre? Se ou menm. Alepòk lè m potko konn manyen ti bras, mwen ap fawouche nan zòn nan. Bagay sa yo. Ou konprann sa k mete w la jodi a? Se pa fò a tout parenn ou an. Nèg Jeremi k ap vale lam Jeremi an, se ou k mete w la. Nèg sa yo kraze m lotbò a. Yo chifonnen chemiz mwen. Yo met men nan kòlèt mwen. Nèg sa yo menm ofri m lanmò. Yo pral fè m se kletè nan Jeremi. Y ap pran zonbi m. Se nèg sa yo k mete w la jodi a. Kidonk la, ou la. Ou la pou jous, pou jous kan ti boul fè dan. E pa mwen p ap konn kote w ye paske pa gen moun ki wè lè m pran w la, ou p ap konn kote w ye. Kidonk sa w gen pou fè la, ou gen pou ban m nimewo papa w pou m rele misye. Si w rele l bòs la, li pa vle pale sou ou. A kisa? On vye egare li ye. DCPJ li ye, men longè ti bab li ye, pa malfektè l konn fè. Ki nimewo papa w la? Yo, ba misye telefòn nan men. Yo, ki nimewo papa w la menn? Kyèt. W ap bay nimewo a menn. Ban m nimewo papa w la menn. M poko bezwen nimewo a. Ok la m w ap pale pou la menn. Ah vre men nèg ki rele Charly a menm, misye kenbe m a sekirite yo. Baton misye ban mwen, sekirite yo tèlman bat mwen, tout kò m fè m mal. Epi m te gen yon sosye m, menm sosye a, sosye a tande yo bat mwen, yo ban m 50 dola. Sosye a manje tout kòb la nan men m. Kounye a la m t ap mache a misye m pa konn kote l fè nan ka sa. Man sa m ta fè nan ka sa. Sa tèlman bat mwen menn. Genlè m te kou kouto m t al andeyò a vre. E tou nòmal pou l bat ou. M te di w n al andeyò ou pa t dakò. O e nèg vil ou ye, ou pa ka sekretè, ou pi renmen w ap lè w ap brase nan lari a men. Fè m bay misye replik o. M pa renmen nèg lari m ye kokorat m ye. Al bay replik. Nèg a kenbe m a sekirite epi yo bat mwen. M ta pito pran yo grenn pa grenn. Ou pa menm gen anyen nan pòch ou e mande w ap mande w pa bay replik. A kisa w bay replik la? Replik men gen boutèy nan lari a. M ka veye nèg a, nèg ap pase fout yo kout boutèy. Tout sa e, tout sa e. Pou defann tèt ou. Tout sa ou ka defann tèt ou. Se mwen mwen bat nèg mwen m bay vag. Tout sa mwen m bay vag. Men men men. Nèg a kenbe m li bat mwen. Nèg a gen sekirite, nèg a ka gen lajan. Sekirite yo pa gen anyen nan men yo non men. Yon kout bwa pa genyen non men. Nan men yo pa gen anyen nan men yo epi ou pat fè defay sou yo. Ah pa fè defay wi jan nan pozisyon misye kenbe m la. Sekirite yo pi sa sa plis touye m nan ka a. Sekirite yo di yo pa ban m travay men travay la e kou m al pran ankò. Tèlman pran kou men. Ebyen, sa pi bon travay la yo te ka ba w la wi. Met nimewo papa w la sou sa. Paske fòk misye konn ki kote w ye. Fè rapid. Ap fè n respekte moun isit. Lè n wè moun isi, nou wè moun pou kont yo, nou panse moun e nenpòt moun menm jan avè nou l ye. Ap fè n respekte moun isit. Nou pa gen respè pou moun. A baw djò a, a baw djò a kenbe m lòt bò al sakaje m kareman men. Sa w oblije rele? Bay telefòn nan. Bay li! Al pale a misye lòt bò, wa di m sa k pase. Misye pa sipoze tande sa k ap di a. M ap fè n respekte moun bò isi a. M ap fè n respekte moun bò isi a. Tande, e pa mwen menm, e pa mwen menm, e mwen menm. E mwen menm ki granmoun map jere sa avèk granmoun. Ebyen yon granmoun ou ye map jere sa avèw. M pa ka pran pa pran map pran nou map pran nou grenn pa grenn bò isi a. Grenn pa grenn map pran nou. Nou pran lòt la wi. E pa de pitit gason misye genyen. Ebyen lòt la pita nou pral chache l wi. Pita nou pral chache l. Kòman misye ap gade moun la menm? Wap pran nou frè. Pa bay misye kou non. Nou pap twò fè timoun abi. Menm si ap la, ou p ap manje, ou p ap bwè dlo, w ap ret la, ou p ap benyen. M ap fè n respekte moun isi a. Yo fon ti ret la, misye m ap vini. M pral fè yon emergency dèyè a menm. M pral tande sa misye ap di. Yo, Vicky. Ou wè nan ki sitiyasyon papa w mete w? Èske w wè? Misye ap moute epòl li menm. Paske bòs la di m pa ba w kou. Papa w ap fè yon fason pou l jwenn ansanm avèk nou. Depi l pa ka respekte bòs Charly, ou p ap janm lage. E ou la, m ap manje, w ap vale. Paske pa gen manje m pral ba w, pa gen dlo m pral ba w la. Epi w ap ret san benyen, jan bòs la di l. Sa misye gen gade m konsa, tankou moun ki anvi pale. Si w gon bagay ou mèt tou di l la wi. Ou mèt tou di l wi. Poukisa n ap fè m sa? Tandiske m pa t fè nou anyen. Si e papa m nou bezwen, nou pral jwenn avè l, men nou pa ka parèt sou mwen konsa n ap nou kidnape m, n ap di m p ap benyen, m p ap manje, m p ap bwè dlo. E tankou e men menm ki te fè nou yon bagay. Pitit kiyès ou ye? Hum? La pitit papa w ye? Si n bezwen papa w, e papa w pou n pase? E men menm ki papa m nan? Pa bezwen vin fè moral la, m pa vin pran okenn moral nan men w la frè. E men w pa gen moral? Ou pa gen konsyans? Sa w ap di m? Bon sa di m pa frape, m t ap voye men sou ou wi. Bon sa di m pa frape ou di m manti. Hum. Gad je piti an menn. Si wè la m chita pou kò m, si Woodland te la, nou te ka byen jwe. Nèg yo bay pou Charly sa kòmanse twòp wi. Dat sa menn, kot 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 frè a menn? Chapanche. Sak gen menm? Sa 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 sak pase? Sak tonbe? Ah zero frè. Yo piti. Bòs la voyem nan moun w la papa. Fè nimero a pa bon non frè. Kot bòs la? M kite bòs la dèyè a menn. Kòman nimero a pa bon menn? Bon misye bay moun yon fo yon fo nimero menn. Kòman nimero a pa bon piti? Pa bon. M pa konnen. Depi lontan nimero sa e li menm papa m te toujou genyen. Si nou wè nou pa jwenn li, sè ke li nan chaj oubyen li pa gen chaj. Oubyen tou li ka etenn li, m pa konnen. Telefòn papa w pap janm pa gen chaj paske siman li gentan wè l pa wè w. Fòk l ap chèche w. Fòk telefòn li gen chaj. Wap vin banm may piti. M aprann ou. Ou piti degaje w non frè. Wal degaje w banm nimewo a. Kot bòs la menm? Yo m kite bòs la dèyè a menn. Bòs la voye m kot piti a. Yo wal fè jan w konnen banm nimewo a papa. Wap bay moun fo nimewo. Bay fo nimewo piti. Banm banm bese banm banm fenèt la pou ou baz. Kote misye pral la? Sanble moun ki pral sove. Ou mèt lage misye, misye pa ka fon pa. Mwen misye ap bay ap fè mouvman sove. Se pa mwen di ou mèt lage misye, misye pa ka fon pa monchè. Kanmenm, gade zen, woy piti sa panse l gen may. Anben sove non. Ale ou mèt ale. La. Men misye chita. Men travay la kote ou banm kou pou travay. Sa menm, m pale, sa w pa ede m tire revanj menm, konnen nèg andeyò ye. Ede w tire revanj. Ou kwè nan ti balèn ou, ou kwè nan ti balèn ou. M te mèt kwè nan afè m pa t menm pa ede moun tire revanj konsa frè m. Si w te nan, si w t ap sekretè avè m, ou t ap al andeyò avè m, m te ka tire revanj pou ou. Ede m non frè m, ede m non. Yo, gade, al chache nèg lari pa yo pou fè tire revanj pou ou. On nèg lari men de kòb la nèg la manje nan men m menn. Nèg la di m misye ede l pa ede. Anben tann nèg la li ka ede w, tann nèg la, tann nèg la. Paske jan m wè misye mawon gèlè men misye pè nèg yo tou. Bon sa misye di m ankò, li di li pral jwenn nèg yo pou nèg yo ba l baton pou yo ba l kòb. Ou wè nèg sa pa ka avè m vre. Anben si nèg la ap mal manje nan lari a, nèg la pa oh, pa gen bras nan lari a tou. Si nèg la bezwen fonksyone, se nòmal pou l al jwenn nèg yo pou ba l baton pou l ka manje men. Fò m tire revanj, fò m tire revanj kanmenm menn. Fò m ba nèg sa replik. M ap veye misye m ba l yon kout boutèy. M wè misye, wè misye, m veye misye e gran nèg li ye. E gon bagay, m tou wè misye a pye men. M tou wè nan lari, m tou wè misye, m tou konn lè misye ap pase. Se mwen ou menm patnè. Sou sèk, gwo sèk kout boutèy. M kite bagay sa frè m, m tou ret nan ti aktivite m patnè e mande m konn ap mande w se mwen menm m ret la menm. Kay lè m nan poubèl la, m ka veye misye ap pase a m fout li yon bagay fatra nan figi l. Mwen m fè l pèdi seyans lan nèt. M te pèdi seyans li, pran m te mal siye machin nan, m ta fè l pèdi seyans li nèt. Men frè m, degaje w. Men m pa avè w mwen menm. Kòmsi m pa t janm avè w tou. Pou l ap mache sou moun, m santi w atè. Fè l respekte mwen menm. Nèg la kenbe m, yon ti machin ou wè m siye, m pa byen siye, nèg la kenbe m a sekirite l yo tèlman bat mwen. Ka sekirite yo ta zo figi yo. Gen youn ki met yon linèt klere klere klere, gen youn ki mete wouj. Ka gen youn ki gen yon ti bòt mayas nan pye l. Ou wè ti bòt Jovenel Moïse te genyen an? E bòt sa a. E ti bòt sa a? Li menm misye gen? E misye gen, se ti mayas. Ebyen si misye fout yon kout bòt, yo ka tou kase wi. M pa ka goumen nèg sa yo wi. Ou pran kou yo tou. Ebyen sa fè m di w bay vag la wi. Bay vag la. Nèg sa yo kriyèl yo ye, nèg sa yo gade. Yo bwè kleren, yo fimen bòz. M pa gen pwoblèm a sekirite a non men. Men a Charly a m gen pwoblèm. Fè m bat misye kanmenm menm. Ki bò? Bon nèg la toujou a sekirite w ap bat li. Nèg la janm mache pou kòl, ou jwenn nèg la pa janm mache pou kòl. Non, li konn mache pou kòl wi frè m. Premye fwa lè li wè m siye machin nan pou kòl. Aprè misye kwaze m ankò, m kouri. M kouri nan men l, li te pou kòl. Kounya nèg la pap janm mache pou kòl paske nèg la konnen l annafè. L annafè avèk on nèg lari. Li pap janm mache pou kòl monchè. Sa k pase? Woodlens poko tounen toujou? Ebyen, bon bagay. M raple m li te fè yon bagay konsa, men m t al dèyè l nan menm ti andwa l konn chita, l ap chante pou kò l la, m te pran l vin avè l, m pa t ansanm avè l. M kwè tout bagay te rezoud donk m pa kwè l t ap fè yon bagay konsa ankò. Amwenske ta gen yon bagay ki rive. Enben, al gade pou wè si li pa la. Jan w di an e sa, m pa ka ret gade sa non, fò m ta met kò m deyò pou m konnen kisa k ap pase. Paske non sèlman ou fin di m sa, epi mwen menm m panse donk se jwe l al jwe apre sa l t ap retounen vin la men si l al jwe l pa ka kite tablèt la tou non. Sa vle di fò tablèt la ta nan men l. Kòm nou jwenn tablèt la dichaj, Donk li pwobab pou e tablèt la l te kite la epi l al jwe yon lòt kote oubyen gen yon lòt bagay ki pase. Men m ap fini pa konnen, m ap desann anba, m pral nan ti andwa kote l konn chita l ap chante a, si m pa wè l la, m ka konn kisa m ap fè. Ok, m ap vini. Misye ap vin fè bagay konsyans, ap vin fè moral menn. Ti manè ki fò m te ka lage l wi. An misye moralis misye ye. Sak konnen? Sak konnen? Pa bay game sa monchè. Depi depi wè la, met nan tèt ou yon sèl bagay. Ou pap janm sot deyò ankò. M fè bagay moral, moralis. Bagay moral la, tann lè tann lè w lekòl. La degaje w bay nimewo a rapid vit. Bon mesye, m ban nou nimewo a. Sa nou bezwen ankò? Dayè nou kòmanse. Papaw nou bezwen. Nou kòmanse kenbe m la twòp wi. Fò nou lage m pou mwen. Ou fèk pran w ap di m kenbe w la twòp. Ou ko wè? Èske w ko wè? Èske bòs la bòs la di m pa manyen w? Kòman pou te manyen w? Ou tande m al mete w alèz tou wi. M ap koke w nan vye bwa sa anlè a wi. M ap mete w alèz. Kat pa woze pa frè. Epi ou kòmanse pale la twòp wi baz. Ou deja ba nou fo nimewo deja. Se pa bòs sa la mwen m tap m pa tap benyen w la non frè. Mwen boukliye a wi. Jwè gwosè zòrèy mwen konsa m mechan frè. E bòs sa k ka pèmèt wap fè tout sa wap fè la wap tchupi, tchupi Ralph. Sa n fè menm? Kot bòs sa dat sa? Yo, m pa konnen, m kite bòs sa dèyè a wi menn. Men, yo, m. Sa k ba nou panik la wi. Yo, ret la piti a, m pral fon kout je m wè si m wè bòs sa ankò menn. Pa piti an. Nou te la avè l talè a wi. Bon m vire dèyè a kounya. Petèt. Èske w konn kot misye fè kounya? M tou a bòs sa m te ye m wè. Ki bò misye fè? M te kite misye nan kafou dèyè a menn. Shit. Ret veye piti an menn. Bon m al dèyè bòs sa. Veye misye papa. Bòs la pap gentan konn sou bal kou non. Fòk jere li. Wè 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 ou la baz. Pa nan bagay pral fè bri pral nan pale anpil. Wap ret silans ret trankil baz. Dayè ou gentan ban fo nimewo deja. Mwen konnen ou ka fè zak sou li pa mache pou kòl. Ak sa misye te bat mwen, mwen kote l bon e la, li te ban yon ti kòb la men li pat sou anyen tou. Men, ou konnen ayisyen fò gen konsyans tou men si nèg la te bat ou. Pase nan lari a m pat ka fè tchwè tou non. E sa fè m di w bay vag la wi frè m. Nèg la nèg la kontinye bat ou, kounya lè w wè nèg la, a di konsa, Pale a nèg la pou nèg la ka jwenn yon ti brason, yon ti kòb pou manje menn. Men, genlè sekirite te plis bay la, sekirite avè linèt wouj la. A men, A misye, lòt la, mwen wè, lòt la gon figi di. A men, toujou ap bay dan, lòt la pi dou. Bay figi di menm jan a nèg yo menn, pou nèg yo menn ka jere w menn. Paske nèg sa gon fè zòrèy, nan fè zòrèy nan la kenbe l nèt. Bon, aprè m wè misye pou kò l, m wè mon konpè m bat nè. Mon konpè m kenbe misye, l souke misye byen souke wi menn. Ah, genlè kounya misye gen sekirite dèyè l. Ah, pa gen nèg ki pa pran pawòl nan men w la. Talè m tande w t ap bay, w t ap fè bagay, fè moral moun, antre nan santiman moun, pa fè m, menm bagay sa m pa ladan. Pa ladan. Ret silans baz. Non, talè konsa. M ap silans, talè konsa. M pral kòmanse fè bri la. M ap met la cho. Nou p ap ka sipòte m. Genlè e lakay mwen an n ap di m ale oubyen nou mare m. Sa fè pou ou? N ap mennen w lakay ou. Pa gen pwoblèm non. Tout sa w bezwen n ap fè pou ou. Si w bezwen yo mare w la, m ap mare w. Voye w lakay ou fou. Kiyès k ap di w ale? Si w anvi mare w la, m pral lè kòd la mare w la kounya la wi. Bon, poukisa nou foure m nan bagay sa? E timoun m ye, m pa konn anyen nan bagay granmoun a granmoun. Dayè depi lontan m tou pa gen chans deja. Kounya nou vin la, nou vin la, m pa konn kote, m pa konn kote Charly soti avè nou. Nou vin la pou nou anmègde m, pou nou nwi m toujou la. M tou deja pa gen chans lan. Sa w ap di nan pa gade m. Y'a yo ban m lòd m fè sa m vle. Yo gen lòd yo ban mwen, tout sa yo di m se sa. Sa bagay ki gade w a bòs Charly, avèk granmoun a granmoun, bagay sa yo m pa t konnen yo menm. Se sa m konnen kounya la. M pral kòmanse fè bri la, w byen kontan. M pa konprann anpi bwa, m pa wè w la. Anmwey! Anmwey! Papa, silans frè m, silans, silans. Oh! Yo, twòp bri tande papa, yo, twòp bri tande frè. Nèg la rete men nèg la fè yon lobri, yon lobri, yo, silans tande papa. Si e bouch ou bezwen m tepe la frè, m lè tèt la m tepe bouch ou wi. Ebyen m pa rele fò, sèl Bondye ki pou retire m la oubyen papa m. Si papa m ta kontre avèk Charly, petèt li ta. Pa bò zanmi Charly lè l ap kontre avè l la. Se kite w ka wè misye pran nèg li pral pran met nan dlo. Ale wè nèg li jwenn nan lari a. Ou konn nèg nan lari yo kounye a menn pa gen bras menn. Yo pa gen anyen. Se kou la, yo konn ap mande pou yo fè lajan, konn ap bay siye machin. La pa tèlman gen bagay sa ankò. Kounye nèg sa yo grangou. Ale wè l k ap bay nèg yo 5 dola pa jou wi menn. Non, m te kwaze wout, m te kwaze nèg sa yo deja. M te kwaze l nan yon lye menn. Nan yon lye, kote a tèlman bèl m te kwaze nèg sa yo. Ale wè 25 goud y ap bay nèg yo menn. 25 goud wi menn. Se kè nèg sa te ka fè Charly te vin bare m anlè a wi. Paske a nèg sa m te vin pale lè m ap monte epi Charly vin kwaze avè m. M kouri anba men misye. Men avan yè la ankò, men nèg yo vin pran m nan yon konplo. M pa konprann. Nèg yo vin pran m nan konplo a epi. Anben, konnen depi nèg yo ap vire avè nèg ki gen kòb. Konnen depi nèg la di konsa nenpòt bagay nèg la di patnè. Nèg la te mèt te bon zanmi w patnè y ap blo w. Yo, m pa ka rete la, paske tout kò m ap fè m mal. Anben ale non, anben ale, ale. Genlè mèsi m pral jwenn li, paske tout kò m ap fè m mal la. Al chache kote pou yo bay ralo men. Rale, rale, m pral rale, paske m pa gen kòb m al lopital. Paske tout kòb nèg la ban mwen la, m pa ka al lopital. Men, si w pa ka al lopital, rete nan lari a. Non, fò, fò. Mache ak ti baton si w wè. Fò chache yon jan pou m jwenn solisyon, wi, paske m pral andeyò avè w fwa sa men. M pa ka jwenn solisyon. Si m pa pran mesye pa konsa, m konn toujou tande, dèyè mòn gen mòn. M pa pran mesye pa. E m je mouye, la m je mouye, m pa jere m avè w. Non, pandan semèn nan m pral andeyò, m poko pral a moun, paske m gon bagay m al jere anvan. Pase w rele m. Sa m fè pye misye gwo kanmenm menn. E pye misye genyen pou l ap bay lasekirite pou l bat moun. Pandan semèn nan m gen pou m al andeyò, men si m ka pa tounen isit ankò pase anpil bagay m pral jere andeyò pase ti jaden m yo koumanse bon la fè m rete pou m vann yo. Non, fò jere sa mwen menm. M pral andeyò avè w, m ap fè pye tout lè ti pye nèg yo gwo nèt, 3 nèg sa yo. Sekirite a epi plis bòs la. Paske pye yo gwo. Ebyen, n ap swiv. Zo bouda m fè m mal wi. M chita la mesye. M al lakay mwen wi papa. Chapo chen voye vin deyò wi. Tout rele m rele, tout rele m rele misye menn. M pa janm ka jwenn misye non, tout rele m rele l menn, ban m wè ti bagay sa menn. M pa janm ka jwenn li. Ta fè m byen, toulèka. M ta anba woul, m ta achte l. Ban m di w, tout rele m rele. Ti malfektè yo menn, m pa ka jwenn yo non. Genlè misye ba nou fo nimewo wi menn. Al jwenn abitye a tou wi. Pran devan paske nou pral gad sa n ka fè pou misye. Mwen kache bòs la. Yo, chapantye! Dat m ap tann, dat m ap tann ou la menm. Oh! Kòman ou nèg ou rete chita? Leve frè! Dat m ap tann ou. Leve monchè! Yo ba w vi yon moun ou ret chita menn. Dat m ap tann ou m pa janm wè w menn. Pase la monchè oh! Kòman w fè ba nou fo nimewo? Kouman w fè ba nou fo nimewo frè? M pa ban nou fo nimewo non. Ka kouman fè nou rele moun nan nou pa ka jwenn li? Oh, gen plizyè rezon. Telefòn moun nan ka dichaj. Li ka oh. Se sa misye ap ban nou depi talè a. Sa ap di nou telefòn nan ka dichaj oubyen li mete l nan chaj la. Telefòn ka kisa? Dichaj. Ebyen, ou pral fè sa w konnen la pou n jwenn li. Paske depi n pa jwenn li, l pap bon pou ou menm. Depi n pa jwenn li, l pap bon pou ou menm. Kijan l rele? E non, talè bòs la, talè, talè, talè bòs la. Talè, talè, talè bòs la. Maten m nan lari a la, e la m oblije vin pran ti cha la, m pran ti van. Men jan m wè a m pap rete twòp non paske m annafè. Depi w annafè, ou oblije ap vire toupatou paske a nenpòt kèl moman sib lan ka rive sou ou. M pap rete twòp non, m pral deplase la. Paske si bòs, si Charly vin jwenn mwen la, li pap bon pou mwen menm. Pou m met dife sou ou la. Non, non, e pa vre bòs la. Ou pa ka fè timoun nan sa non. A papa l ou gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm avè l. Se vre, ou bezwen l. Sa di moralis ou ye? Moralis la m ap peye n kòb mwen mesye vin ap fè m moral. Bòs la, pa la pa ka konsa tande. Ou pa ka bat piti a non. Ou pa ka fè m moral mesye. Ou pa ka fè m moral. Manman, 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 manman. M ap peye n kòb mwen mesye vin ap fè m moral ankò mesye. M ap peye n kòb mwen ap fè m moral ankò mesye. Non, bòs la, sa pa ka fèt la non. Sa di, sa di. Nou tou de a nou menm, e menm, e menm bagay nou ye mesye. Nou tou de a nou menm bagay nou ye. Se piti a bat pou t sove. Oh, oh. Mwen prale. Fè misye chita la mesye. Yo fè m. Kòm, ou wè w sot fè yon bagay la m pa benyen w a chaplet la. Se paske m gon bagay pou m al jere. M gon bagay kòb pou m al jere. Antouka ou menm m ap voye w al jere l pito. W ap pase devan kote nou te pran misye a. Si w jwenn papa malfektè l la ansanm avèk parenn, parenn, parenn malfektè l la, li bezwen l ap voye 40 mil dola ban mwen. Paske nan kòb sa pou m jwenn pou m peye l. Sanble yo ka pret la avè l bòs la, paske mwen menm si misye jwenn li, li ka bat mwen wi. Genlè e mwen k pou ta ale vre, paske m pa ka jere misye non. Ale mwen ta ale klima misye la mwen, n ap jere sa mwen. Wè, depi misye, èvè sa misye fè byen a chaplet misye. Epi, nou pral lòt bò n ap jwenn yon manje. Nou te peye nan restoran an. Nou chak pran youn epi kite misye la. Kraze misye ap vale. M ap fè l respekte moun li fèt. Èske m ka ale pou kò m? Pran misye ale avè l konsa. M pa ap janm pran tou non. Ou lach, men gwosè zòrèy ou tou lach. E mwen ki bliye a. Yo, ti a sou kontwòl ou wi frè. Pa gen anyen ditou. Ok baz. Konnen e ti sousou ye. Depi lap baw kòb, wap kite l ale. Sèlman, sèlman yon kòb baz. Depi ou kite l sove, map koupe zòrèy. Ok. Paske m di m kite w la jwe. Ok bòs la. Mwen tout sa ap fè m pou ou. Ale si m ta kite w ale la e mwen kap mouri. Mwen siko wè. Kòman se bat ou la? Pa bouje non. Bat kò la fè. Sa fè mwen se ka sove la. Apre la. La, tout ba travo la. Mwen tout chaplet map pran la. Yo, demwazèl. Demwazèl, pale silvouplè. Salut. Salut. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Wi, e ou menm? Pa tèlman. Men, anfèt, m swete m pa deranje w. Pa tèlman. Oh, ok, pa pran anpil tan, se bòs mwen ki anvi pale ansanm avè w. Kisa w ye? Just sekirite. Demwazèl, vini m pale w, silvouplè. Salut, kijan w ye? Anfòm, e ou menm? M kapab di mwen anfòm paske m kwaze yon anj sou wout mwen. Anfèt, ki kote w abite la? Anba. Waw, ou konnen w bèl anpil. Anfèt, non pa m se menm? Na. Na, waw. Gon bèl non. Pou m byen di w, mwen se yon moun nan zòn nan, m kapab di mwen gen ti mwayen pou m viv. Mwen gen, m kapab di m gen 3 machin epi m gen yon biznis k ap dewoule anlè a. Kidonk, mwen bezwen yon bèl jèn fi e se si m wè w byen kanpe bagay sa yo, m ta renmen gen w nan bòs mwen pou w ap ede m jere kèlke biznis. M pa enterese non. Sa k fè sa? Mwen m pa enterese. Sekirite! Pale! Eseye pale avèk demwazèl la plis paske m wè li di l pa enterese. Sèlman li gen anviwon 3 machin, gen biznis Petyonvil. Answit, bòs la chaje kèlke otèl tou. Efektivman. Tout sa yo, bon, m wè ou se yon jèn dam tou, petèt bòs la bezwen yon bèl fanm pou l fè vi l, pou l marye. M ta byen kontan, mwen ak bòs la nou fè yon sèl. Mwen gentan pale. Sa pou m te di a, m gentan fin di l. Petèt, m pa ka kenbe w plis, kòm ou pa asepte, yo pa fòse moun renmen moun, donk ou mèt ale paske mwen m gen kèk bagay m pral jere. Ebyen ok. Mèsi pou ti pale sa. Dakò. Oh demwazèl la funny li genlè pa renmen kòb non men. Gad mesye a gate sanm wi menn map mache kareman l kanpe m sou wout mwen mesye a despektan l dròl menn. Oh Va Woodness pa la, m panse la m tap jwenn li chita ap chante. Ebyen ki bò l dwe fè la? Li ka gen kèk bagay mal ki rive l non. Kèt. Bon m eseye al gade pi devan m wè. Mwen deplase m ap rete. M ap rete non.